Hello, bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? So, se zanmi pa nou Nash Live. Jodi a mwen vini back ansanm ak yon lòt video pou nou guys. So, video jodi a kisa li ye? Se yon ti ji natirèl mwen vin fè pou nou guys, pou nou fè, pou nou ka bwè, ok? So, kisa n ap gen bezwen pou nou fè ji sa? Se pòm ansanm ak kawòt, epi sitwon vèt, ok? So, kisa n ap fè? N ap just kale kawòt yo, and nou lave pòm yo, nou koupe yo, and apre nou blende yo, apre ankò, lè nou fin blende yo, nou koule li nan paswa, lè nou fin koule li nan paswa, epi nou ajoute sitwon an ladan, ok guys? So, ann al gade ansanm avèk mwen, mwen pral lave fwi yo, epi nou ap wè rès mach a swiv yo. Ok guys, let's go! Ok guys, nou ka gade byen, mwen fin kale kawòt yo and mwen retire anndan pòm yo, ok? So, kounye a mwen prale blende yo, ok? Ok guys, kounye a nou swiv ansanm avèk mwen, mwen pral koule li, ok? Ok guys, se te zanmi pa nou Nachou Live, so se la video an fini. So, pa bliye ban mwen yon like, yon pataj, yon abòne, and yon comment pou nou di mwen si nou te renmen video jodi an, oubyen kisa nou ta renmen mwen fè pou nou. Ok guys, so mwen renmen nou anpil, so mwen swete nou sipòte mwen. So, se te zanmi pa nou Nachou Live, toujou rete branche pou lòt video k ap vini yo guys. So, mwen renmen nou anpil. Ok, so, bye bye.